Wouch, mi amor. Si tèlman renmen w cheri, m pa konn pase kisa non bebe. Mwen renmen w tou cheri, wè si mwen m te ka rive desann solèy lan fè w kado m t ap fè l. E vre bebe? E poutèt sa m plis renmen w cheri, men ban m di w, èske yon jou ou p ap kite avè m cheri? Non cheri, m pa kwè mwen menm avè w n ap janm separe. Cheri, pa ban m manti non cheri. Non cheri, ah m pa di w nou p ap janm kite. Paske m kwè nan ou bebe. A ki fanm mwen menm mesye? A mesye la pale la, m pral kraze sa. Ou wè sa m plis renmen, ou wè sa k fè m t achte ti chèn sa pou ou cheri. Dakò cheri. Ban m di w, ou konnen yon sèl defo m gen avè w baby. E sa m bezwen konnen. Men m ap tou, wè, m ap toujou di l. Sèl dan cheri m gen pwoblèm avè w, sèl ti dan pouri a. Cheri, w ap fè m timid lè w pale de dan pouri m nan paske e Bondye k voye m konsa cheri. Si nou te ka jwenn yon bagay pou n aranje sa, nou t ap fè l. Men cheri, lè m gen kòb n ap blanchi. Ou konprann? N ap blanchi dan. Dan pouri a m pa renmen. Men cheri, m ap fè fason. Cheri, Eskize wi. Demwazèl, cheri men. Oh. Oh cheri. M fè kisa? Achte kapòt pou pa pran nan sida. Waw! Se sa fè ri.